Kote l mwen pral ladan l. M te jis vle pou n fini avèk tout bagay sa yo anfas. Nou chak ap byen avèk santiman sa. Paske relasyon ant mwen avè l parèt enposib pou li. Men Darline, nou te vin la, se pa pou n te kontinye, men se te pito pou n te pase yon trè sou sa. Je sais Lorvens, men m santi m enkapab pou m di w tout bagay fini, paske ofon, m santi m renmen w vrèman. M dezole Lorvens, m anvi sa fini, men a chak fwa m bò kote w, m santi m mwen menm. Darline, mwen renmen w anpil tou. Men tanpri, m pa vle w pran okenn desizyon ki alankont de sa w ta renmen fè a vrèman. Silteplè, écoute ce que dit ton cœur. J'ai déjà écouté mon cœur, Lorvens. Et qu'est-ce qu'il t'a dit? Mon cœur m'a dit de continuer de t'aimer parce que tu es mon cœur. Oh, tanpri Lorvens, pa ban m rega sa yo, ou rann mwen mare. Ou menote lespri m, kòmsi w ta pral mete l nan prizon. Non chérie, je ne veux pas t'emprisonner. Je veux juste que tu vois dans mon regard à quel point tu comptes à mes yeux. Bon, Darline, pandan n ap pale de zafè prizon sa, Simon, e se Simon, non, Paul, li te resi lage a? Oh wi, m te bliye di w sa wi. Manman m fè lage l depi yè wi. Oh good, mwen kontan sa. M swete Paul pa rekòmanse ankò. Oh hey! Non papa w pa manke pa gou nan bouch ou tonton. Kisa? Se ou ki Paul la? Bon Paul, son mò yo voye sou ou, ou fè tout jou sa yo nan prizon, pou annik lage, se nan kò m ou tounen? Bredjou ap pale avè w, w ap fè grimas. Epi, mwen ba w yon leson? Epi paske fanm ou gen tchotcho, yo panse yo ka fèmen bouch tout moun. M ka di w yon pawòl, m ap kouche w kanmenm. Tann, m pa konprann Paul. Kijan w ap pale avèk mennaj mwen la? Ou malad nan tèt? An, se pou ti bèvi sa w ap pouse kò la limena. An, se pou ti mawozo sa. Li pral konn joj avè m tande. Lorvens, tanpri pa okipe l, sanble fou l fou. An, Lorvens, mèsi pou non an. M ale wi. Ou wè ou menm Lorvens, ou gen pou jwenn avè m tande. E lè sa, m pwomèt ou m ap kase dyòl ou. Je poko konnen non madam. Mais pourquoi timide? Qu'est-ce qui cloche? Se pa klòch non madam. Je jis pako vle. Je pa bezwen d'un fanm pou m ede plume. Je vle ret konsa. E lè yon fanm ap pale avèk mwa, koze avèk mwa, je dis, petite Marie ne montera pas, petite Marie ne descendra pas. Ti Mari ap ret tou rèd. A Time, kite m trankil tande, m dakò avè w, Ti Mari pap moute, Ti Mari. Jezi tanpri ede m, m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa k te pran m t al pwomèt papa m sa la. M te pwomèt li m ap fè plizyè ane san mennaj, e m te di l m pap ret isi. M pap ka al fè dizan ap etidye Ozetazini pou m kite Lorvens isi. L ap soufri twòp. Ouf Jezi! Luc ap tiye m lè l konnen m nan relasyon konsa avèk Lorvens. Jezi! Mwen renmen Lorvens, men m pap alèz pou l soufri akoz de mwen. Paske aprè tout sa k pase yo, paran m pap pran anyen bon. Sèl manman m ki te ka koute m san tire kou sou mwen, men m pè pou l pa ban m yon move repons ou di m kite Lorvens. Bon, kanmenm fò m pale avè l, paske m pa anvi kache l anyen kòm oparavan. Sa s on erè pou okenn pitit fi pa ta fè, kache manman yo. Paske kèlkeswa jan sa ye, manman p ap janm mòde l jis nan zo. Tanpri Senyè, ban m yon siy. Mwen dwe renmen ak Lòvens ou elwanye l pou m pwoteje l. Ouh, tanpri Jezi, ban m yon siy. Mèsi Jezi, m konprann sa w di m fè a. Bébé, à chaque fois que je pense à toi, je me sens dans les nuages. Et tu sais pourquoi? Non, bébé. Parce que tu es mon étoile. La seule étoile qui illumine mon esprit. Mèsi bébé. Men cheri, m te di w m p ap ka fè anpil tan ap pale wi, pou paran m pa poze twòp kesyon. Non cheri, pa enkyete w. M jis rele w paske m gen yon bagay vrèman ijan e vrèman enpòtan pou m di w. Kisa Lorvens? Bonne nuit mon étoile, que tes rêves soient doux. D'accord? Bye. Oh Lorvens! W ap fè m ri. Sa ki jans lan? Mèsi cheri, ou menm tou. Merci bébé. Bye. Ey Lorvens, salye manman pou mwen. Kòman l rele ankò? Sainte Claire. Ben salye manmi Sainte Claire pou mwen. Di l mwen fyè paske m pitit fi l. Alo Lorvens, se Chuddy. Wi, mwen wè se ou wi. Aprè sa w fin fè avan ya, ou rele m ankò? Se pa sa m te vle fè Lorvens, men m renmen w anpil, mwen te pè pèdi w. Pè pèdi m Chuddy, poutan ou te antre nan vi m, se te jis pou te fè jwèt ou vle, aprè sa w fini, w ale, pa gen anyen pou di ankò. M te ka gen tout defo, men m te renmen w Lorvens. Men manman m t ap fòse m rete avèk li pou m te ka releve l atè a. M ta di w sa m dekouvri semèn pase a. Li gen de pitit fi. E se li k pran vijinite m. Ouff, mwen vrèman dezole, Chuddy. Anpil paran pa janm reflechi sa nan frekantasyon y ap bay pitit yo. Yo panse lajan ka pouse lanmou. Men se pito amitye, souri, konfyans, pasyans, elatriye ki pou fè lanmou an grandi, se pa lajan. Dòk la gaspiye m Lorvens, kounya mwen ansent. Kisa Chuddy, ou ansent? Wi Lorvens, kounya li jete m. Men kounya tou se manman m ki pral okipe pitit la avèk pwòp lajan l. Sa k pi rèd la, m te gentan fin fiyanse avè l. Pandan m te ka aprann yon bagay, m te ka fè yon ti degaje pou m te ka fè vi m piti kou l ye. M swete w bonè avèk Darline Lovens e m kontan dèske m te reyini mennaj ou. Mwen vrèman dezole Chuddy. Mwen vrèman dezole. Pitanm, mwen tande w e m konprann ou. E m ap di w mèsi dèske w mete m okouran. Men cheri, m pa panse relasyon w ak Darline ap pote fwi. M di w sa deja. Mwen te pè tou manman, men kounya mwen santi m prè pou mwen pran nenpòt risk pou Darline. Pitanm, m konnen ou gen anpil kouraj. Men fò w gade nan ki ran sosyal nou ye. Ou te pale avè m de sa deja. M te tande w, m te konprann ou. Men paran Darline p ap pran l menm jan. Bon, oke manman, mwen konn sa m pral fè. Mwen avèk Darline, n ap pran anpil prekosyon pou relasyon ant mwen m avè l rete vrèman sekrè. Epi lè m genyen, lè nou ka leve atè a, y a konnen nou ansanm. Oke pitanm. M dakò sa. Men ou konn kiyès li ye tou. L ap toujou jalou wi menm si se ta yon moun rich ki ta parèt devan l. Manman, tout moun k ap fè jalouzi, jalou pou yon rezon. Depi mwen fin jwenn pou ki pwen, pou kisa Luc jalou konsa, mwen panse l ap vin dakò m epi apresye m pou Darline. Ok Lovens, m ta renmen wè mirak sa. Bon Lovens, m pa ka di w pou kite Darline, men fè anpil prekosyon wi, paske si yo dekouvri se mwen ki manman w, non sèlman l ap pi grav pou ou e mwen menm m ap pèdi sèl ti travay mwen genyen. Fè m konfyans manman. Luc, ou dwe Philippe 20 000 goud pou difamasyon ke ou koze sou li epi ki koresponn ankò a 3 zan prizon, plis vyòl, plis kidnaping. Mesye Luc, ou kondane a 38 ane prizon. Monsieur le juge, sous votre excuse, s'il vous plaît. Se mesye Philippe ki dèyè tout vye zak malonèt sa yo. E mwen gen dè prèv ki vrèman sur, monsieur le juge. Mwen se Alberto, Alberto Sinclair. Mesye Alberto, ou konnen sa w sot fè a la, si ke sa w di yo pa verite, e prèv ou yo pa bon, sa ap rele difamasyon, w ap peye byen chè, ou ka menm pran prizon. Non, c'est la vérité, monsieur le juge, et j'ai des preuves qui sont vraiment fiables. Voici mon badge. Je suis journaliste et j'étais aussi agent en République dominicaine, agent secret. Bon, ou gen rezon apwopo de badge la. Sa w di yo ya vrèman, m wè sa yo ekri nan badge la. Ok, c'est bon. Men kounye a la, kote prèv yo? Bon, monsieur le juge, pou m kòmanse, Philippe gen yon dispozitif mikwo ki enstale nan yon linèt e ki nan pòch li. Si w vle, w ka verifye. Mesye Philippe, si se vre, mete linèt la nan je w pou tout moun ka wè. M pa vle vin fouye w an pèsòn. Men monsieur le juge, ki zafè mikwo sa l ap pale la? Epi, monsieur le juge, m ap mande w silvouplè on pwoteksyon pou Shelda. Paske se gras a li menm si Philippe ka pote linèt sa jodi a la e pou n gen de prèv sa yo. M oblije di sa paske avoka sa k ap plede pou Philippe jodi a la, Philippe tiye premye pitit fi l e li menase l si li pa byen fini pwosè sa pou li, l ap tiye lòt la avèk tout madanm li. Bon, m pa vle al pi long. M ap jis ba nou tande anrejistreman, paske mwen anrejistre tout sa ki enpòtan de sa mikwo a ban mwen. O, Mèt Kalèb, e pou w ap kriye? Non, non. M oblije tiye premye pitit fi w, paske m wè w panse ke dosye sa se yon jwèt. E pa fòt mwen. E mwen, Mèt Kalèb, mwen di w sa. Mwen ka pwòpte tout fanmi w kou dlo ravin Kodas. Bon, pou mwen, Mèt Kalèb, m wè plan an byen senp. Oke? Paske ni pou kidnaping, ni pou vyòl mwen fè sou Melissa, mwen panse si li pase nan plas mwen, l ap pran anpil prizon. E mwen menm, m ap gen tout ase tan m pou m gentan lage pye m Etazini. O, Time, sa k pase menm? A, m bliye. Ti mechan, sa k pase? Oke, oke, se byen. Pa gen pwoblèm, ti mechan. Mwen jis rete pou m ba w siyal, pou m di w kilè pou tiye Daline pou mwen. Epi, n ap retire Melissa kote l ye a, oke? Paske m santi zòn nan manke sekirize. Mete l bò antrepo m nan mwen, oke? Bò otèl Lelux la ki anba. Bon, mesye le jij, ou tande, mwen pa bezwen montre plis. Epi ankò, mesye le jij, se li ki te anboche m pou m fè travay sa, paske depi oparavan li te gentan sispèk se Philippe ki dèyè tout zak sa yo. Bon, èske se vre, Luc? Èske ou konfime ke se ou ki te anboche l? Wi, mesye le jij. Mèt Caleb, èske ou konfime ke Philippe tiye premye pitit fi w la vre? Mèt Caleb, n ap bay fanmi w pwoteksyon avèk tout ou menm. Tanpri, konfime nou sa, paske kolaborasyon w vrèman enpòtan. Mesye Philippe, an vèti de tout kòd penal nou sot site yo, e nou pa bezwen ba w responsab difamasyon e fè w peye, Mesye Philippe, ou kondane a pèpetwite. La séance est levée, silvouplè.